Pitit, on zen m rele w pou m ba w la. Yo, manager, ann bay bagay sa pa pale bagay serye non depi la menm. Tout jounen w ap ou pran lari, ou pa chache travay pou fè. Kòman w ap viv mwen menm? Donk sa k pase? An m di w wawa. Wè, wè. Toujou la, fòk ou ta toujou la pou menm jan. Sa k pase menm? Kote w sot? Men fòk konnen lè yon moun pa renmen w tou. Ou gen byen, ok, chérie, ou gen sela, sa ou pa, ok, ma sè, sa m pa bezwen yo. Nèg isi gen chans mesye, nèg yo byen benyen mesye. Depi Ayiti ap benyen ak bon fèy. Madanm ou pou ou wi bebe. Men ou konnen fòk mwen ale pou m al fè transfè a epi tou pou. Silvouplè cheri, kite m al depoze w non. Zòn nan blanch menn, gad yon aksyon kap pase la. Ou di yon semèn. Mon kòb maten menn. M pral kote NBS, m ap di l ke se fini, donk se ou m vle, ok? Sa w vle m fè nan ka sa mwen menm? W ap annik al kot mennaj ou a, w ap di l ke se fini. Ok? M pa ka garanti w mwen. Ok? Epi m gen yon sipriz pou ou, m panse ke demen si Dye veut, m ap pote l pou ou. Epi m vin la w pa menm kole sou mwen menm, sa k pase? M ap veye anwo, veye anba. M gen yon bèl sipriz pou ou, w ap kontan. N ap pale. M pase m pral sòti la. Wi. M kòmanse gen sèks la. M ap tann sipriz la. Demen si Dye veut. Fòk ou rele m dakò beb? Sa k genyen konsa? Antouka, kounye a jwèt pou mwen la. M pral kote NBS, m ap di l ke se fini. Se fini. Epi pou m gen ti Marco nan men m. Ok. Oh, m gen la ok. Ou ka pran respè nan men w, kòb la pou nou. Yo, tande non baz, tande non. Non monchè, m pa gen m pral tande nan men w. Tande, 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 tande. Bat pòch ou papa, w ap pran nan men w deja. Hein? Ou konnen m do, pa vre? Sa w konnen m gen la baz? Bon, ou konnen nou kap. Gen patnè m t ap tann mwen la. Bon deal la baz. Bon deal. Sa m di w la? Men, pou deal la mache, fòk gen kòb. Ou konn sa m di w la? Fòk gen kòb. Non, man, w ap pale, m ap tande w. Ya. M vin kote w la, m konnen m dwe w. Kòb la pa la, l pa la non. Li pa la monchè. Bon m di w l la. Non, li pa la. Se de lòt ap ban mwen deyò. Tande m, tande m, kòb la la. Men m vin kote w la baz. Paske nèg yo tèlman ap mete m cho la. Bon m di w n ap milyonè, n ap milyonè. Pase kòb ki pral debloke a la baz, n ap tou milyonè. Sa w konnen m gen la? M poko konn non. Pa la wi. Ah. Bon, wè, m bezwen 2000 dola prete la baz. 2000. Non, w ap ezye, m konnen, m konnen, m konnen sa ap fè w mal. Pa mwen papa, pale pa mwen papa. Pa mwen papa. Tande monchè men. Pale pa mwen papa. Ou pa bezwen kòb, ou pa bezwen kòb. Tande m. Pale pa mwen papa. Kòb mwen nan men w ap pale pa mwen. M ap met 5000 dola pou li. Ou te ka met 20 000 sou li. Misye menm misye sou blag menm. Y ap kole bò ou pa gen, ou pa m ap swe la baz. M ap kouri dèyè w nan tout ti ata wòch nan mouda w pou kòb mwen nan mouda w. Frè m, tande m non. Jere m kòb la baz. Pot ba nèg yo epi demen si ve tout bagay daplon baz. Kèt mesye. M mèt kwè m, m mèt kwè m. Pa panse fò fò non. M pa fò monchè, bon m di w monchè, bon m di w monchè. Ou pa bon remèt mwen li papa. Ou mèt kwè m. Wè nèg yo ap tann mwen devan la. M met kòb la ba yo. Men e 4000 dola li ye, nèg yo di m èske m ap fè yo jwenn 2000 dola. M gentan di nèg yo, a m gon patnè m la, nèg sa gen kòb, m pa ka pa mennen nan men l. Enben. Sa w fè, sa w fè, sa w fè? Pale cho, pale cho monchè. Mwen ou ka pale cho monchè. Nèg yo ap pede rele m la, pa Ki jou w ap ban m la? M di w demen si m ap pot kòb ou la. Demen? Demen! Demen baz. M pa kwè w ap ka jwenn 2000 la non. Kèt fò m ta fèmen telefòn nèg yo ap pede rele m nan la. W ap ka jwenn 2000 non. Pa non 1500. Baz, 2000. 2000. Sa pa M gentan di nèg, wè lòt patnè t al dèyè kòb, li gentan jwenn pa l la. Sa se ou menm monchè. M di w men kantite m gen, ou pa kab di m men kantite pou m ba ou monchè. Ou deja dwe m deja. Monchè fòkè mwen. 1500 w ap kab jwenn. Men sèlman si w pa ban m kòb sa w ap kite peyi a. M pa sou blag avè w non baz. Pale cho non, pale cho non. Nèg yo ap rele, wè men. Pede ekri m la wi. 1500 w ap ka jwenn papa. Ban m 2, mèt ban m 2000 la monchè. Mèt kwè m. W ap jwenn 5000 dola. Non. Bon m di w m ap met 5000 sou li. Non papa. Ou tou ap fè bagay, bagay. Kòb. Bagay la. Ya papa. Pil love wi baz. Sèlman papa. M di w 5000 m ap ba ou papa. Ou di m demen? Demen, ou mèt tcheke m demen. M pa rete non baz. Pou kòb sa ou ka bay peyi. M pa rete, m pa rete papa. Pil love. Fè konbo gen pou m la. Demen si m ap ba ou, m ap fè total yo, fè total yo. W adisyone yo. M fizye w nan Chili. Kòb sa l ap ban m, l ap ban m peyi a. E fil m ap ba li, m ka fizye l. Yo genlè menm nan radòt a moun. Met tout enèji m deyò pou m fè kòb. Ya la pa wè m al travay. Mache fè foto. Wè m gen tan m fè foto. Menm rad m pa gen tan m met sou mwen. W ap touye m la papa. Sa w fè? Wè, mwen w ap chita. Tèt mwen fè m mal. Ankò midi. Ou fè ti kouche? Ou santi w byen? Ou pa ka pale? Ou pa ka pale? Mwen ti jan, m santi fè m mal la. Ou konnen l poko fin parèt. L ap toujou fè w mal. Kòman w santi w? M pa di m fè byen men kanmenm. Oh. M santi tèt mwen ap fè m mal. Baby, m mete pran konprime an ba ou paske ou di m tèt ou ap fè w mal. Apa, fò m di w mèsi anpil wi. Ou pa oblije remèsye m. Paske m gentan konnen mwen renmen w deja. Si se pa t ou, m pa konn kòman m t ap ye. Petèt mesye sa yo te ka ale. M konprann. Men, ou konnen mwen renmen w deja. M prè pou m fè tout sakrifis ki men sa poko anyen. Pou sa w fè mwen la, m panse ke Bondye sèlman ka rekonpanse w. Ay, m pa fè anyen pou ou. Ok? Antouka, mèsi anpil. Ou pa bezwen di m mèsi, ok? Ou konnen m renmen w deja. M prè pou m fè tout sakrifis ki gen pou ou. Mèsi. Ok. M pral dèyè konprime yo ba pou ou, paske w di m tèt ou ap fè w mal, ok? Yeah. Gen la baz. Poze baz. Gon ti la fè, gon kanpe. Bon, sa gen la. Bagay cho nèt frè. Dènyè modèl la brother. Gad nan nenpòt bagay serye wi. Bagay serye nèt. Pap vann ou fake non frè. Pale cho non, m bezwen bagay. Di m non men, konbyen w vle pou li men? Ah, ban m 1500 pou li, wè nan mòl li vann. 1500, ah monchè. Kòman 1500 men? Baz. Ah non. Jis ki laptop ki nan men w la frè? Mwen bagay serye vre men e dil li ye, e dil ou di mwen men. E dil li ye mwen paske e dil li ye ki fè. Wè l tou nèf, li tou nèf wi baz. Ah sa pa enpòtan monchè. Bagay nan men m monchè 1500 frè. 1500. Ah. On nèg tap tann mwen epi devan la, si w pa vle m ap ba w 1000 pou li. Non 1500 monchè. Non 1000, 1000 m gen la baz. Pale cho papa, pale cho papa. Pale cho. Ok se, Ah. Monchè, on love, baz. Man, jan m te bezwen laptop. Yo, baz! Ou bliye ban m chajè a wi, man. Tèlman varye la, brother. Eskize m, man. Yeah, pa gen pwoblèm non, man. Respè, man. Respè, frè. Alo Wawa, kòman w ye cheri? Oh, kòman kès ki cheri m nan? Tande non, m gen yon machin ki frape m, pwent mwen kase. M wè sa gen yon semèn. M anvi wè w, vin wè m non. Ebyen ok. Bon ou di m ou okipe ou pap kapab. Ebyen ok mèsi. Pou di moun nan ou fè aksidan pwent ou kase li di w li vrèman okipe epi li kenbe w. Sa k te fè m al renmen a fanm sa menm Bondye de Nazarèt. Sa w fè w bèl konsa cheri jodi a? Oh, bèl pou ou cheri. Ou kwè sa? Wi. Pase m nan tenten, ou kwè e pou mwen bèl vre? Kòman w ap pase w nan tenten ou pa kwè nan tèt ou? Kijan m pa kwè nan tèt mwen? Ebyen m di w m bèl pou ou, ou di m ap pase w nan tenten. M renmen sa wi. Mèsi. Ou bèl anpil vre. Ou vrèman bèl. Mèsi. M felisite w anpil wi jodi a. Ni mwen menm tou cheri, m panse m wè w bèl tou. E wi, ou konnen m pa janm pa bèl. Oh cheri, ou te gen randevou jodi a? Non. Men kiyès k ap frape nan pòt la? Ebyen, al gade kiyès. Kiyès? Oh cheri kòman w ye? Se gen bagay wi la. Wi mon baby. A chak jou m wè w vin pi bèl ou menm. Sa k pase menm? Bagay yo bèl nan men w wi la. Ewe. Kòman w ye menm? Bon, nou la nou ap frape. Dakò. Sa k gen menm? Anfòm? Anfòm wi. E m prezante w, sa se kouzen m. Oh kouzen! Sa k ap fèt baz? Ah monchè, ban m respè a non. Sa k gen la menm papa? Monchè, madanm mwen pale m de ou papa, men nou pa t janm ka kwaze men paske ou konnen premye fwa m vin nan kay la men li te di m l ap viv avèk yon kouzen m nan kay la men m kontan wè w wi men sa k gen menm papa? Ou konnen, poze, fè silans. Ah, tèt chaje men m kontan wè w patnè. Sa fè lontan men m toujou mande l pou ou patnè m chak fwa m kontre avè l men m toujou mande l pou ou men l toujou di m tout bagay anfòm men monchè m kontan wè w wi men sa k gen menm papa? Ou konnen, poze, fè silans. Men kouzen pa gen cho non men ou konn non an deja men. M pa konn non an non, m pa baw manti. Ou pa konnen? Non. Bebe. Se Biga. Biga? Ya, ya nonm sa, ou konn sa m di w Biga. Pa gen pwoblèm non Biga. Nèg Leyogàn, ou konn sa m di w la men nou bagay konsa l ye. Ebyen ok. Kouzen m kontan wè w papa, sa k gen menm papa? Ebyen pale non baz, m la wi mwen. Ah kouzen, ebyen ok kouzen, pa gen pwoblèm non menn. Chita. Ay bebe. Sa k ap fèt menm cheri? Mwen byen, e ou menm? Kòman jounen an te ye? Anfòm, e ou menm? Ah ou konnen n poze, n ap travay di, ou konprann? E sa l ye. Ah mwen e bèl w ap bèl wi menn. Sa byen menm. Anfòm. Ti bouch mwen pa manke bèl. Lòt nivo wi la. Mèsi. Ya bebe, ou pale avèk moun Ayiti yo? Ya wi, m te pale avèk sè m nan talè a la. Tout bagay anfòm pou yo? Wi, tout bagay Ah, nenpòt sa t gen fè m konnen cheri, ou konprann paske. Sèlman w konnen depi moun Ayiti rele w, y ap Ya, ba w bil. paske ou konnen fanmi w se fanmi m li ye, kèlkeswa sa moun yo gen anba a, di m, ou konprann sa m di w lan. Paske m gen kèk ti kouzen la, mwen m oblije m bloke yo tou, paske nèg yo anmède m twòp tou. Konnen yo tout tan ap rele w, konprann, tout bagay ki gen nèt. Epi bebe ban m di w non, bagay sa yo fò w chanje l tou, konprann, m wè sa gen yon semèn nan tèt ou paske m ba w kòb pou w jere bagay yo, ou konprann sa m di w lan, chanje bagay yo. M pral chanje, lè fini kouzin m nan la gen kèk bagay li bezwen la tou. Kèk bagay m byen mennen l fè shopping tou. Mwen menm ou konnen n pa gen pwoblèm cheri, si w vle n ka fè sa jodi an menm, ou konprann sa m di w lan. Avèk li gen yon telefòn la, telefòn nan pa bon, fòk li chanje l. Ah ok, e kouzen pa m li, dayè m deja renmen misye, ou konprann, m byen apresye l, m wè m vin la misye ban m anpil respè, ou konprann sa m di w lan. Wi, li yon moun de byen li ye, li pa move timoun. Pa gen bagay konsa non cheri, ou konprann. Aprè sa, tout bagay ok? Ya, tout bagay ok, ou konnen n ap travay, ou konprann sa m di w lan, n ap travay di, ou konprann. Konnen sa n te ka fè nan peyi an, konn peyi a pa peyi nou, ou konprann sa m di w lan. Paske apre yon dizan fò n al viv Ayiti bebe. Sa m di w lan, n ap marye, sa m di w lan. Nou pral Ayiti, m pral lakay ou, ou konprann. Pou nou marye, pou nou. Yeah bebe, fò n marye cheri. Paske m pa ka gen yon bèl fanm konsa, byen anfòm nan bra m, m pa marye avè l cheri. Pa gen bagay konsa cheri. Tèt chaje. Fò n marye bebe, sa w panse? Enben, n a reflechi pou n wè. Mwen m te gentan di w sa deja. M di w tout sa t bon yo nèt m ap fè yo avè w. Dayè m te di w sa deja, ou menm sèlman m te manke nan vi m, kounye a vi m konplè bebe. Se pa di Bondye mèsi, Bondye fè travay li jan l vle. Alò, m pa pi mal non, sof ke m santi yon ti doulè tou piti, m fèk sot bwè konprime yo, tout bagay sa, men m anfòm. M pa anfòm sante men sof ke m just santi m mye ke jan m te ye avan, ou konprann. Antouka mèsi anpil wi, m kontan jan w mete w trè enkyè pou mwen an ok. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Enben ok mèsi davans, m degaje w. Oh, patnè m sa va, sa gen la? Enben ok pa gen pwoblèm. Sa gen la frè? Kòman w pa nan telefòn? Yo, m tande nouvèl yo papa menn. Chita non menn. Monchè menn, se pa Bondye ki sove m se Jezi baz. Tout sa w di m la menn. M sezi bagay sa papa. Ou wè lè m fin pale ansanm avèk ou baz m di w m fon rive lakay la menn. Kiyès moun pandan m fon ti vire ki vin kote men fanm nan. Monchè m panse m pral byen pase ak ti fanm mwen ou konnen jan m renmen fanm nan. Sa m konnen monchè ou fanm ou damou. E ou konnen tout jounen n nan kòt nou te fèk fin rekonsilye n byen pase. M panse m pral byen pase m pa menm panse fanm nan ap fè tout jounen avèk mwen wè sa m di w la. Oh oh premye sa l repete m pa di l son bil. Ki bagay, bil ankò menn? Monchè ki pa deranje m. Talè m pa koupe w non men ou nan sò la fanm sa menn ou byen. Monchè sa yon sabotè. Baz ki pa deranje m menn, m pa gen pwoblèm m just moute anlè a menn, m te gen yon anvlòp kòb m te gen pou m te gen yon bagay m ta pral achte baz, san etonman baz, m rale kòb la m ba li. Men m vin santi m pa konprann pou ki rezon ke m ap depanse kòb pou fanm nan menn. Li fin mande m kòb la pou 1 pou 2 li depase. Monchè. Antanke gason ou pap gon bagay nan tèt ou? Ebyen kapab se tout bagay sa wi menn ki koz menn. Epi m di bon m pran lari an m pral chèche gen kontwòl sa m di w lan e m di m pral rive kote w pou m ka pale m gon patnè pa m ki yo di m misye bon nan mouvman sa kòmsi pou ka met kontwòl sou fanm nan mwen. Oh oh baz fanm sa genlè gon gwo djab ansanm avè l frè m nan machin nan fòm machin nan pran baw. Bon chans pou ou menn ou pa twò grav menn. Aprè sa m pa konnen se lè m rive lè m wè m rive lopital lan m wè kiyès ou konnen k ap pran swen m patizan se lòt fanm ki konn abitye ki konn ap koze ansanm avèk mwen ke m pa renmen an. Ki ba ti fanm nwa wi menn. Pou li gen anpil espwa la m pral renmen avè l wi baz jan fanm sa montre m ke l damou bagay. M pap ba w manti bebe lèv ou gou anpil cheri. Ni ou menm tou. Yeah. Mèsi. Mèsi tou. Men lè w mande si m. Ou alèz bebe? Yeah bebe m alèz kòman sa bon ma madanm mwen m santi m twò alèz. Kòmsi nan paradi m te ye la mwen menm. Ou konprann? Cheri ban m di w, kouzen m pa gen mennaj? Tèlman m renmen l. Dakò bebe. Dakò. Yo kouzen sa kap fèt menm papa. Ah ou konnen l poze. Ah ou ret twò lwen papa. Fò vin pi prem nan baz pou n fon ti pale menn. Se gad kouzen m papa. Sa gen menm kouzen. Ah ou konnen l poze. Tèt chaje. Ann pale nou kouzen. Sa gen menm papa. Kè wap vini nan vil lan la papa. Ah ou konnen nèg la met may. Ah m pap ba w manti papa fò m vin chèche w menn pou n fon sòti menn. Ou wè sa menn. Yeah man, fò m tcheke w nou fon sòti man, ou konprann? Sa M pap ba w manti patnè. Sa sa poko nan may mwen non kouzen. Yeah, sa k pase man? M pa renmen pati non baz. Ok. Monchè m pap ba w manti patnè, m tèlman renmen kouzin ou an man. Monchè, brother, Franchman, man, kòm e gason a gason nou ye, man, nou ka pale, man. Sa w panse, man? Lè m di w sa, man, lè manzè sou kabann nan, l gon jan l ye, brother. Wè sa m di w la, man. Tout jan m vire m jwenn li, patnè. M voye l adwat, agoch, kèlkeswa jan m mete l la, m jwenn li, brother, man. Monchè, m p ap ba w manti, baz. M pral Ayiti, man. M pral Ayiti, man, m al remèsye matant ou, man, paske pou siwo myèl sa l ban mwen an, brother. E mwen k pou di w, man, sa l ban mwen. O kouzen, sa k pase misye? O, sa k pase kouzen? E pa l leve la ale menm. Sa k pase la menm? Wè misye m pa nan kaka sa. M tande nèg ou ap resite m yon pil powèm anba m tande l pral kot matant ou l ap di l ou dous ou se sa sa e nan mouda m pa konn nan kaka sa tande. Kijan oke oke ya? Sa w ap di m konsa? M pa nan tenten sa tande menn. Dakò bebe dakò m pral pale avè l voye l ale. Sa w gen la? Anfòm cheri. M pa konprann sa k pase kouzin m nan non, m ap pale avè l m just wè li leve epi li monte anlè a, bon li pa pale avè m sa k pase menm? An, ou konnen w te pale de matant li an. Ou konnen manman e marasa yo ye, yo tèlman konekte. Kounya la, depi w pale de sa, li fwase l. Men sa k pase, sa manman l genyen? Ou ta gentan pale sa yon lòt lè. E ou konnen, li konn mwen se yon ti jan ta. Ya bebe, paske lè a rive sou mwen la tou, paske m gen anpil bagay m pral fè bon. Ou konnen m pa t ap rete tou, m te jis vin konn kay lan, ou konprann. Pou m wè kote tout bagay mwen yo ye, paske mwen menm pou depans m fè nan, ou konprann sa m di w la. Pou m pa menm konn kay ou menm. Talè w te di la ou al la, ou pran avyon w al Ayiti, m pa menm wè kote w fè, ou konprann sa m di w la. Non cheri, m poko pral Ayiti. Enben bebe, m p ap rete non cheri, m p ap rete, m prale, ou konprann. Dakò. Ya bebe. De tout fason, eskize kouz mwen nan pou mwen, ou konprann. Dakò, pa enkyete w, m ap pale ansanm avè l. Pwochèn fwa lè m vin la, epi ban m nimewo misye pou nou ka toujou pale, paske ou konn jan bagay yo chire. Dakò, men ou konnen telefòn li yon ti jan lè m poko achte telefòn nan pou li. Enben ok bebe, pa gen pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm non. Men cheri, ou pa bezwen mete m deyò non, se machin nan tou pre la, m jis ale epi n ap pale. Dakò. Dakò man. Ok, ok. Wouch! Montre m ke l damou bagay. Men, ou konnen m gen mennaj mwen jiska prezan. Jiska prezan mennaj mwen poko janm konnen si m fè aksidan non papa. Oh, li pa rele w tou anyen menm? Bon, nou pale sof ke m poko di l bagay sa yo. Bon sa m di w la ye. Fò w di l sa wi menm. Non, m gen pou m di l sa. M gen pou m rele l pita. M gen pou m rele l pita epi pou m di l, pou m eksplike l dosye sa, bon sa m di w la kanmenm paske m pa janm wè l depi menm jou a. Yo. Ka grav menm, bagay yo myèl menm. Bagay yo rèd menm. Bon, e nan antèman w manke vin la wi frè. Sa w di m la menm. Yo, e bon, e wè m, m pa konprann kòman sa k fè machin nan pa pase sou mwen menm patizan. E m ap m antò vrèman vre kot m al travèse a m pa t sipoze travèse la. M toujou ap di w menn fò lè w ap mache tou menn fò w veye menn. Yo. Telefòn papa se yon bagay ki. Bon men pale m ap pale nan telefòn nan papa. Epi menn fanm nan ap domine w. Manzè sa se youn tou men li pa senp tou non. Ou ka imajine w kon m di m ap met veye l la pandan lè sa malè a rive m. Yo, sof ke m di w patizan, m mèt, pye m pwent mwen te mèt kase, pye m te mèt kase fò m veye tèren an kanmenm baz. Fò w pridan tou papa, pa prete papa, m pa konn kijan w ap fè menn, jere may ou menn. Pa cho non, mèsi anpil pou vizit la. Ou konnen menn, m la pou ou menn, fò kò a bay dwe menn, zanmi e konsa menn. Enben antouka. N ap pale baz, ok menn. Pa gen pwoblèm. Jere may ou menn. Bon m rele Fòkè tande. Yo Fòkè sa k gen la? Monchè m vrèman bezwen w menn. Silvouplè menn degaje w pou wè si w ka rive lakay la vin kote m menn. Ah monchè, m gen kòb, m gen kòb, ou mèt poze, m gen kòb. Vin kote m kounye a. Fò w pa pran tan papa, degaje w. Enben ok m ap tann ou frè, yes. Mesye gade yon nèg, misye pa pale pou l pa pale de kòb non menn. Misye ap mouri pou kòb wi. Si m te gen kèk masisi m te fè kraze pou kòb. Bon. Chéri. Chéri. sa m bezwen. Sa w ap di konsa la? Sa m gen pou m di, m di. Machè w konn sa k genyen? M pa timoun piti tande menn. M wè w pran m pou makak, m pa makak tande. Bon cheri sa w gen la? Bon w te konn tout bagay bebe kounya la ou Mesye ou konn sa k genyen? fè sa. M pa nan kaka avè w, pa manyen m tande. Oh! Sa w gen la? An ou pran nèg ou mennen anndan kay la nan figi m la, ou mete m chita tankou yon endijan epi w ap bo ansanm avè l nan figi m lan, kounya la pou ou pran plezi pou m kontan? Ou mete m alèz? Kisa w te di m? Kisa w te di m? An ou pran yon nèg ou mennen nan kay la epi ou di nèg la konsa ke se kouzen w, e kouzen w mwen ye epi w ap bo nan figi m nan? Machè ou konn sa k genyen rete nan ou menm tande menn. Cheri, pa fè sa bebe vini. Kounya kòb la nan menm la kounya la Sètin kore la Tout bagay mwen nan menm la cheri Sa fè la Kounya kòb mwen nan menm la m ta rele manzè Vin lakay mwen pito met bagay atè Bon Banm rele manzè non. Alo Kijan w ye bebe? Ya m anfòm wi. Ya tout bagay ok, tout bagay ok cheri, tout bagay ok. Kote n konn kwaze a nan wout la m ye m pral lakay mwen la. Sa k pase menm? W ap tou vin lakay mwen? Tout bagay ok cheri. Tann ou la? Poukisa w pa ka vin lakay mwen pito bebe? Enben ok kòm m tou pre lakay la m ap tann ou menm kote a. Enben ok pa gen pwoblèm bebe. M dakò. Kèt kèt kèt. Sa m wè la kakout genlè pran bal wi. M pale li lakay mwen, m wè l bay. Bon, m ap tann li. Pil kòb ap depanse, bay, pale de lakay, ap fè stil, bay. Jan m konnen m macho, gad sa lanmou fè non mesye, lanmou enbesil. Ben ok. Kiyès sa? Ah monchè pou tann dat ou dim sa wap vin la menm gad misye. Sak gen la? M pat pre la non bouzen. Ah pa non bouzen. A pa pran tou pran 2. Oh ou pa konn bagay sa menm. Pa konn bagay sa menm. Chita papa m byen bezwen w la menm. Dat ou dim wap vini menm m pa bon menm. M pat pre la tou non. Eh. Sa w gen, sa w gen, ki misyon w gen pou mwen la? Ou konn Wawa wi. M konnen wi. Apa w gen lèt? Ah poze w. M pral ba w yon misyon la baz. Fò w byen jere m nan misyon sa. Se yon misyon e vi ou lanmò. E poutèt sa fò w wè m konsa e baz. Se pa sa m di w la. Vi ou lanmò men kòman n ap jere mwayen yo? Ou konn tout sa n ap fè e avè yo. Poze w. Monchè, m pral mete w pou w voye fanm ban mwen. Oh! Pa ti bagay ou di la non papa. Tout sa k gen rapò ansanm avèk fanm nan fò m konn tout. Konbyen kòb ou gen disponib pou sa menm? Sòti fanm nan, antre fanm nan, fò w ban m tout. Sa m pa ka wè la ou poko janm reponn. Konbyen kòb ou gen disponib pou sa? E mwen k gen bezwen li, wè sa m di w la frè. A vle di m pa kwè mwen pral fè pri. Papi oh sak pase gad kòman l resevwa m oh kouri afè m cheri. Non ou konn bagay yo cheri. E ou menm. Kòman cheri. Tout bagay anfòm wi. Ya tout bagay ok. Pil sakrifis cheri. Pou madanm ou. Se te sa. Pou madanm ou. Li toujou renmen wè lè m ap lè m devan l. Ou pa renmen sa? Kòman? Kòman m pa renmen sa? Ou anfòm wi. Tout bagay la pou ou. Wi. Ebyen se pou sa nou rankontre la. Ben ok. Jodi a m pa konprann ou ban m yon ti figi m pa ka konprann. Non ou konnen bebe, ou konnen. M sot travay bagay sa, m te jwenn yon travay tou sa fè m. Ou fatige? Fatige bagay sa. Oh la la mon Dieu. Wi cheri pa gen twò de choz non m pot kòb la pou ou la wi. E vre bebe? Oh la la. Men li. Pa bezwen konte m nan jis lè w rive lakay ou ba ok bagay sa. Wi nou te fin konkli. Ma bagay la nan men w cheri. Mèsi anpil chouchou. Lakay ou? Ya, men bon, bon, madanm mwen nan menm kounya. Wi, madanm ou pou ou wi, bebe. Men ou konnen fòk mwen ale pou m al fè transfè a. Epi tou, pou m, ou di w bezwen m, pa vre? Ya. Ebyen, n ap pale nan telefòn pou nou kontre, pou nou pale plis, paske m bezwen w tou. Men kay mwen tou prè la, bebe. Chouchou, e transfè a m pral fè? Ou pa konnen fò m gentan voye transfè a? Gon bagay tou, a chak fwa ou vin dèyè kòb nan men m, kè w toujou kontan, souri, papi, kout papi. Kòman? Papi, cheri. Oh, pa la menm, cheri. Oh, bèl bebe. Men, m di w met ba atè a, cheri, ou toujou fache, ou toujou okipe. Mwen ka fè transfè a demen tou, bebe. Non, Dodo. Jodi a m te gen dizon a papi pou m voye kòb lan Ayiti. Ok? N ap pale, chouchou. Imedyatman m fini, m ap ekri w pou n ka pale. Dakò, bebe? Asepte. Madanm mwen ye, bebe. M ka met ba atè a, cheri. Tout pou ou, cheri. E madanm ou. Enben, n al met ba atè a, cheri. Kòb la nan men w deja. Bebe, m fin pale, ok? Lè a ap mache, ban m wè ki lè l ye la. M p ap ka rete. Fò m al fè transfè a. Bon, bon, m fin pale avè w, chouchou. Poukisa? Depi kilè ou te konnen m konsa? Enben, a kilè w fin fè transfè a? Nòmalman la cheri, bon mwen. Ou konnen fòk mwen pran liy, gen afè liy, fò w pran liy. E jan m di w la chouchou, m ap rele w, fè m konfyans ok. Mwen menm tou m bezwen w fò m pale ansanm avè w, gen kèk bagay fòk nou planifye ok. Pale cheri, m pa kwè n ap ret nan pale non bebe. Enben, tout lapawòl, fòk ou pale. Oh. M ap tann ou bebe. Kòman fè n ap pou nou. Pa mize non. Pa gen pwoblèm chouchou, m ap rele w. Ok cheri. M pa pran ti kras kòb nan men w non. Konbyen kòb konsa? Monchè, e panse m ta panse pou mwen konbyen kòb m ap pran nan men w. Yo, s on dosye cho, cho, cho. Dosye a cho menn. Èske kòb ou deja la deja? A? Ou gen kòb? Pa pale de kòb non menn. M fin pale de dosye a epi w ap vin ban m bri a. M gen kòb, m gen kòb, wi m gen kòb. Degaje w. Ou bon, si dosye a twò gwo pou ou di m tcheke yon lòt nèg. Ay dosye twò gwo pou mwen monchè. Bon ou konn kòman bagay yo ye deja monchè. Ou konnen Ebyen poukisa ou konn m ap jwenn tout enfòmasyon monchè. Fò ta jere yon 500 mil pèso baz. An atandan. Kat pousye menm. Ou jwe. M ka mouri wi jwe. Sa m di w fè mwen? Ou ban m yon fanm. 500 mil. M ap ba w mwatye ladan l. Non, mwen tcheke yon lòt nèg. Sa pa mwatye. Mwatye 250 mil pèso. Tout bagay gen negosyasyon menn. Non, mwen pa gen 250 mil pèso pa ka fè antèman m non papa. Ebyen, e ka bon kòm vini, just di m 500 mil pèso, a bon 500 mil pèso. M gen bezwen, m gen bezwen frè m. Kòman m pral gen bezwen? M pa gen bezwen papa. E ou pa bezwen kòb? Lè m bezwen kòb la, m ap travay pou kòb la monchè. Enben sa, a kisa w ap travay? E pa mwen ki pou ba w travay pou travay, sa w ap travay. Enben a pa bon pou travay. Enben m gen bezwen, ou gen bezwen m. Paske ou nan nesesite m, ou rele m. Wi, kite, kite sa. Ou wè, ou wè, m bon mwen menm. Kite sa. E, m pa gen pwoblèm, m ap ba w, m ap ba w 300. Mwen met 50 sou li. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Kòman w pral jere m kounya? W ap jwenn tout enfòmasyon, men sof ke m p ap travay san m pa jwenn kòb. Fò m kòmanse pa yon bagay avan. Fò m pran yon vèsyon, monchè. Tann mwen. Ciao. Ciao. M ap tann apèl ou. Dakò. Ciao, papi. Ti style madanm ou baz. Madanm mwen papa men. Ti madanm mwen papa. Fanm ou wi? Wi madanm mwen papa. Pa fanm ou tap pale m nan baz. E li menm menm wi. Sa! M pa konprann ou konn yon bagay de li frè? Baz, si manzè madanm ou, ou ap, e pa li ou di m ou bèdè depanse pou li an? Bèdè depanse frè, pil lajan. Si fanm nan e fanm wap depanse pou li baz, met kontwòl sou li tande bòs. Kijan met kontwòl sou li? Ou konn yon bagay? Baz, m pa ka ba w enfòmasyon baz. Wè depi fanm nan e madanm ou wap depanse, Pa lage l lib baz. Non monchè, e gason ye. Brother m pa bezwen di w anyen. Ou sonje m te di w dènyèman la, ou pa sipoze kouri depanse pou fanm nan? Ou pat ko menm renmen ou t ap depanse. Baz, depi fanm nan, depi w ap depanse pou fanm nan, met kontwòl sou li baz. Men ou menm, m gen presyon la e kòb ou sot ba li la. Pa ba l kòb se yon bagay kontwòl sa l ap regle tande bòs. M pap ka rete non baz, sa se. Sa w di m nan la? Wi, met kontwòl sou fanm nan menn. Met kontwòl, jan m wè fanm nan serye bagay. Met kontwòl sou fanm nan brother. N ap pale menn, m di w met kontwòl sou fanm nan bòs. Kèt kèt, sa misye di m la mesye? Met kontwòl sou fanm nan, e fanm nan di m, gade m kilè li la. Jodi samdi, ey, transfè fèmen, ah bon? Ba swiv manzè. Bon lè a te kay nèt mwen kite m non. Koze. Se ou. Oh, a pa pase misye la. Hein? A pa, sa k bòlèt sa a ye? Chè. Ou entèlijan tout jan ou menm. E pa entèlijan m entèlijan, men gòj mwen sèch. Non, monchè. Pa lèt mwen li, w ap pran yon lòt. Lakay ou monchè. Antouka, pa gen pwoblèm. Antouka, men, jere w ak sa. Konbyen sa? Kòman w te di m, baz? 350. Sof ke m ba w mwatye ladan l epi lè w fin, lè w kòmanse nan mouvman, m a ba w rès la. Wi. Pa gen pwoblèm non. Epi ale non, baz. Se. Chè. W ap jwenn bon sèvis. Ou fin bwè la, baz. Ah! Men nou pa ladan l, wi. Ou mèt bwè l, baz. Ou wè pa mwen te ba ou. M ale, papa. Ah, ok, pa gen pwoblèm. N ap kraze, papa. Mèsi anpil. Yeah. Jan lèt la nan tout bagay, nèg la banm se lèt mwen li bwè l menn. Gyèt menn, kiyès m ta jwenn nan bri an la mesye? Fò m ta tcheke youn nan nèg yo la wi. Telefòn m pa kwè m ap ka pran apèl sa la non men. Ban m pran l kanmenm, pa m konnen. Alo. Sa k gen la? Kouman w ap rele m la? Hein? Ou jwenn kòb la? Enben rive sou mwen, m ap tann ou. Menm nan menm lè l, kote n, prèske tou pre kote n konn abitye kwaze a, ou konprann? Ya, depi w parèt, depi w parèt m ap wè w. Enben oke, pa gen pwoblèm. So, m ap tann ou, rive sou mwen. Dakò. Bay kòb. Bay kòb k ap regle. M ap tann li la. Oh là là. Ah. Oh là là, mon Dieu. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? E pa m la. Ey, sa k pase w menm? Konbyen apèl m ba w la? Ou pa pran apèl la? Non, bon, mwen, omwen Ou pa t sou sa? Sou twazyèm nan m pran l wi. Wi. E pa pa sou sa non, ou konnen. Ou pa t sou sa non? Telefòn nan ap sone, m jis kite l ap sone, epi lè m gade, m wè ou menm. Wi, se mwen menm m pran l. Wi. Se byen. Ooh, apre sa, ou anfòm? M poze, rilaks, byen saj jan m nan. Sa w vin fè nan zòn nan la? M annik rele w, ou di m se nan zòn nan w ye. Wi, m toujou stil poze m la paske m chaje blòd mwen nan zòn nan la. Ou konprann? Ou sur? Wi. Faites attention, hein? Ya? Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. M pa bezwen pè? Non. E anfen, m pote choz lan pou ou, nou te gen yon dizon, pa vre? Ya. Ou respekte pawòl ou, wi. Oh! Mesye, sa m wè la? Gade kòb la m fin ba manzè a gade. Lan mwen. Sa gen, sa gen. Sa w ap swiv mwen konsa menm? Kòman pou m pa swiv ou a? M ap pale avè w, w ap fè yon ekip enterese, w ap fè yon ekip maka. Ou pa konprann kreyòl? W ap kanpe pou nou pale. Wè, si w fè mennaj mwen kite m, li p ap bon mwen avè w tande. Epi sa k ap genyen? E pa m la. M ap pale avè w, m ap pale avè w pa kouri. N ap kanpe yon kote pou n pale, oke? Kisa w vle menm? Di m kisa w vle. Nou pral kanpe pou n pale? Ou anvi konn sa m genyen? Ban m pwoblèm wi menn. Nou pral pale. Ou fin di m sa w ap di m nan, aprè sa m p ap fè anpil tan la non menn. M tou di w sa deja. M p ap fè anpil tan la aprè non. Sa w genyen menm? Kisa w genyen? Kisa m fè w? Kòman kisa m genyen? Kisa m fè w? Paske m pa konprann. M pa konn sa m fè w. Sa w ap di m nan la man? M pa menm. M wè w chanje avè m, ou pa menm jan ankò, ou. Kijan m te ye? Ok, di m kijan m te ansanm avè w. Èske w pa konnen m renmen w? Reponn, e pa. Ou pa konnen m renmen w? M pa wè pou ki rezon w ap vin sou dosye sa yo. Ok, ann pa fè diskisyon, ok? Ou konnen m renmen w anpil. Ok, m renmen w anpil epi. Depi o debi m di w m gen mennaj. Ok, tout. Èske moun ka gen de mennaj? Ban m di w bagay, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Ou wè m pa pral tounen sou sa k te pase, sou bagay, sou sesi, sou sela, ok? Ou la, ou la, ou la, ou la, ou la. Ban m di w bagay, m ap pale de mwen menm avè w, ok? Ke nou pale de nou de epi fini. M renmen w, m vle w epi ou ret la w fè yon ekip enteresant, m pa fè w anyen epi w ap fè yon ekip makak. Kisa w vle? Bon, m pa gen anyen m ap di w non mwen. M te gentan pale avè w depi avan yè, bagay ou la, ou la, bagay. M te gentan pale avè w. Avance toi. Yeah. Lè w rive wa di m si w satisfè paske e pou e pou ou m ap viv ok. Tèt chaje. Ebyen kanmenm mèsi de tout fason. W ap tann yon lòt pawòl? M pa konnen. Di m, di m sa w vle a. Di w sa m vle? Wi. Di w sa w. Ou anvi di m yon bagay? Si w anvi di m yon bagay, di m li. A avanse vini m di w yon bagay. Ah bon? Ah. Yeah. M santi w ap satisfè a sa m di w lan. Pa gen pwoblèm. M ap tann apèl ou. Yeah. M pase yon etènite ap chèche yon lanmou. Pa kwè m ap janm twouve laverite m fè tout pakou. M resi twouve pa m nan, se pa mwen l vize. Pa pitye li avè m men se pa mwen li vle. Moun ou wè w ap flate a li menm l ap flate yon lòt. Si w pèsiste dèyè l zanmi m kwè m li ka mete w kòd.